Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. E tout zanmi m yo, tout e frè m, sè m, e bon zanmi m ki konn koute m e nan enfòmasyon ke nou toujou bay, e non nou se Frè Fonè ki toujou e ap kominike avè nou atravè de YouTube. E nou remèsye tout moun tou ki toujou e tande nou. E tout moun ki toujou avè nou tou, paske ou toujou jwenn moun ki renmen tande w. E menm lòske yon moun pa ta renmen tande w, li renmen tande yon lòt, men se toujou menm nou menm nan. Donk sèkman, nou swete tout moun tande yon bon pawòl ki ka ede w grandi, yon pawòl ki ka ede w. E nou salye tout moun ki koute nou, e tout moun k ap koute nou, k ap tande nou tou. E nou remèsye nou tou poutèske ou te fè nou plezi, ou te apresye voz nou. E bon, donk, e nan moman an kote ke nou pral pale w de kèlke choz ki fè nou reyèlman, e donk se dwa nou pou nou kapab toujou fè kèlke ti konsèy e fè ti pale avèk nou. E nou santi n kontan tou, se yon reyèl plezi. Malgre m fèk soti nan ti travay, men donk nou lakay nou ak fanmi nou. E vrèman vre, nou santi n byen paske nou lakay nou. E nou pale nou de moun toujou envitasyon de kowonaviris, paske ki reyèlman e k ap fè dega nan mond nan. Men nou mande nou, pou nou menm zanmi m, frè m, e k ap koute nou, nou kapab fè anpil pridan paske e reyèlman, donk, e sa k fè m di nou fè pridan paske e an premyeman, pafwa, se pa malgre e nou kwè lè nou pran l, nou ka mouri, e se konsa tou nou ka mouri tou. Se pa malgre nou pi bon ke lòt yo, men se konsa pito nou fè pridan. Ou konprann, nou fè pridan, donk nou menm k ap mache nan lari, nou menm ki pral travay, nou toujou fè pridan, e nou toujou gen ti alkòl nou nan men nou, pou nou kapab pase nan men nou, toujou lave men nou, e pou nou kapab fè e ti netwayaj, paske pa bliye fè sa, paske n ap viv nan yon tan, reyèlman, se yon tan difisil, e yon tan ki trè konplike, yon tan ki vrèman e an tèt chaje, paske n ap viv dans la dènye tan, e se sa k fè e nou di w fè pridan nan tan sa yo, nou fè premye pa a, epi Letènèl a fè rès la. Se sa k fè nou di w sa, fè premye pa a, Dye a fè rès la. Ou sa mas yo, pafwa lè nou nan mitan moun, lè nou menm n ap mache, paske mwen menm, lè m pou kont mwen, se pou kont mwen m ye. M konn pafwa m pa mete l lè m pou kont mwen. Men lè m pami moun, tèlkòm nan machin, nan tren, donk lè m ap travay, nou oblije fè pridan sa a. Donk se sa k fè nou swete tout moun, ou kapab fè pridan e de afè maladi sa a ki vini, ki vrèman ap ravaje e antravè de lemond, paske fò nou fè pridan. E se yon gran bagay ki vrèman, donk se pa malgre nou ko jwenn yon solisyon, malgre e nou konnen e y ap travay pou sa, pou nou te, pou gon solisyon, men solisyon an, si Dye pa ko pale, menm lòske tout sa y ap fè, p ap ko janm gen anyen ki kapab rezoud, paske fòk Letènèl pale, epi pou kèk bagay kapab rezoud, dakò? E nou di tout moun mèsi ki renmen tande nou. E nou fè pridan antravè de kowonaviris. Nou fè pridan nou, veye fanmi nou, veye pitit nou, veye madanm nou, e kay nou, mezon kote nou abite. M swete nou tout kapab e tande, nou tout kapab tande konsèy, nou menm tou ki ta renmen bay konsèy, ede lòt yo tou menm jan ke ede m di m pou m pale pou nou, pou m pale, e nou menm tou, e nou kapab fè efò, des efforts pou nou kapab ede lòt tou, e fè pawòl la mache pi lwen toujou, dakò? E non nou se frè Foner ki toujou kite bèl enfòmasyon pou nou, ki toujou chante pou nou, fè nou anpil plezi paske se don nou, se sa k fè sa nou fè, e donk nou toujou ap kite, e nou toujou ap e distrè nou e nan YouTube paske pou nou kapab kite enfòmasyon nou, se la paske nou kapab, kòm m te di nou sa deja, sa k fè nou toujou distrè nou, se la nou kapab kominike avèk anpil moun nou pa ka rankontre. Donk se pa mwayen YouTube, e pa mwayen telefòn, men gen moun, si bon gen moun m pa menm rekonèt, èske si m pa rekonèt vizaj ou, jan m pral fè e rekonèt telefòn ou? Enben se sa k fè nou di w, nou toujou distrè nou sou YouTube pou nou kapab e enfòme kèlke moun, donk e ki kapab pi fèb ke nou menm, e menm lòske moun nan te ka pi fò ke nou menm tou, paske e pwovèb la di w, donk moun pa jan konn fin konnen. E menm lòske w te fò, kanmenm ou gen yon lòt ki kapab konnen ke ou menm. Se sa k fè mwen menm m ka ba w enfòmasyon an, epi ou gen yon lòt enfòmasyon ki gen dwa pa janm vin nan tèt mwen, se li menm ou vin ban m tou. Ou pa konprann? Enben se sa k fè m kite enfòmasyon sa pou nou menm atravè de YouTube. E nou menm ki renmen tande m, nou menm tou ki renmen koute sa m di a, e m salye nou tout k ap koute m. M salye nou anpil salitasyon pou nou menm ki renmen tande m nan, ki fè m plezi paske chak fwa w gade videyo sa a, chak fwa w gade y, ou tande y, e s on plezi ou ban m anpil fòs, kouraj tou. Dakò, m swete nou tout e ankouraje gade videyo a, ankouraje e nan sa e enfòme nou e atravè de sa k ap pase nan lemond. Dakò? E nou kapab e enfòme nou tou e pou nou fè des efforts e atravè paske nou ede e moun ki sou tèt nou yo paske pafwa pa rapò menm yo menm yo konn neglije men nou menm si nou fè efò a kanmenm e nou pa pran anpil la men pafwa lopital yo konn vrèman e plen moun e doktè a konn rive yon degre li bouke prezidan li menm ki pa ka wè tout moun nan men l santi l bouke pa rapò paske li gen yon gwoup moun ki reskonsab de li menm paske li te pran yon chay, lè chay la vin lou nan men l, monchè reyèlman li santi l bouke. Enben se sa k fè nou menm ann ede lòt paske nou menm k ap viv aletranje, nou menm k ap viv ann Ayiti, e nou ede moun yo, ede doktè yo, ede lopital yo, ede sante nou tou, dakò, sante nou an premye paske san sante m pa kwè nou gen otorizasyon n ap ka fè anyen. Enben se sa k fè nou di w ede nou, ede tout moun ki vrèman e k ap fè efò pou kapab sove anpil nan moun sa ke Bondye pase bò kote yo, e avèk efò pa yo, Letènèl akonpanye yo, enben, pou yo kapab geri ke anpil moun ki malad, ki nan kowonaviris, epi lòt maladi tou ki nan mond nan, e enben, nou fè anpil envitasyon, paske envite toujou pi bon, envite a toujou pi bon. Nou pran prekosyon nou a kèlke bagay. Nou menm k ap viv aletranje, nou menm k ap viv ann Ayiti, k ap viv o Brezil, k ap viv Chili, k ap viv Kanada, Frans, Lèzetazini, Swis, an Giyàn fransèz, e nou mande w tout moun sa yo, non, paske tout peyi sa yo, Banamas, paske gen anpil Ayisyen, e nou konnen nou pale, nou fè, nou voye voz la, men se senpman e Ayisyen, paske Ayisyen nou fè l an kreyòl, donk e se pou jous tout Ayisyen kapab tande, nou pa pale franse, ni angle, ni espanyòl, men nou pale yo an kreyòl. Donk pou nou kapab, e pou tout moun kapab konprann, dakò? Tout moun kapab konprann e sa ke nou di yo, e sa ke nou pale a tou. Ede nou fè efò, fè efò paske e pou nou menm nou ban m plis fòs tou pa rapò de enfòmasyon ke m toujou kite pou nou atravè de YouTube, dakò? E m swete ke tout moun ka renmen tande nou, e nou menm tou na renmen tande tout moun ki gen enfòmasyon sou YouTube. Tout moun ki gen bèl enfòmasyon, ki renmen enfòme nou. Mwen menm se yon moun ki renmen tande konsèy tou. Men m tande konsèy ki klè. Enben m ale tout moun dakò, ke Bondye beni nou.